Ti zanj sa ke w ap gade la, ti inosan sa, manman l ak papa l ki se Ayisyen te abandone l nan yon lopital ki rele Hospital Universitario de Mato Grosso do Sul lè l te gen 3 mwa sèlman. Men kounye a ti bebe sa gen 1 an e 2 mwa. Y ap chache yon moun ki pou adopte ti pitit sa. Jan w tande a, manman an te gen difikilte nan akouchman an. Timoun nan te vin gen pwoblèm, yon pwoblèm respirasyon. Ebyen, lopital la te oblije kenbe timoun nan e pou yo te ka pran swen l paske yo pa t ka libere l ba manman an nan eta timoun nan te ye a. Ebyen, manman a papa a te konn vizite timoun nan trè byen nan lopital la. On sèl kou, yo rete, yo disparèt. Lè yo fè rechèch, y al lakay yo, kote adrès yo te bay yo di men kote yo rete. Lè yo rive nan adrès la, vwazinaj di moun sa yo, yo ale Chili. Yo kouri kite Brezil, y ale Chili. Yo kite timoun nan li menm, li poukont li, l abandone nan lopital la. Ebyen, lopital la li menm li lanse yon anons. Li di ke li ta renmen yon moun, kit li se Ayisyen, kit li se Brezilyen, pou ta adopte timoun sa. Paske jiskaprezan se yo menm ki ap pran swen timoun sa. Yo di ke gen yon dam ki te prezante, ki te enterese pou l adopte timoun nan. Men mwayen dam nan, lè yo analize mwayen finansye dam nan, ou konnen pou yo ba w yon timoun, fòk yo wè w ka okipe tèt ou anvan epi pou w ka pran swen timoun nan. Ebyen yo wè sa, mwayen dam nan pa mache. Men yo lanse anons lan pou yo fè konnen ke yon moun ki ta vle adopte ti lèzanj sa, se t ap yon gran plezi pou ta bay timoun sa yon kote pou l rete, paske l pa ka fè vi l nan abri, fè vi l nan lopital. Yo di moun ki ta vle fè adopsyon sa, li prale nan Vara da Infância, da Juventude e do Idoso, e l ap mande pou Núcleo de Adoção. E la, l ap jwenn tout egzijans, tout enfòmasyon ki di men kòman, men pa ki fason ke ou menm ou kapab adopte ti lèzanj sa. On moun ki gen, sans nul doute, se premye pitit li, ki pase difikilte pou te akouche, ou pa konn ki chans ou pral genyen pou gen yon lòt timoun. Timoun nan te fèt avèk yon konplikasyon vrèman, men kounye a timoun nan anfòm, Ou wè sa m di w la? Men kounye a timoun nan anfòm, manman a papa a kèlkeswa kote w ye k ap tande videyo sa, tounen vin chache pitit ou. E Bondye k bay pitit. Si Bondye ba ou l, l ap ba w fason pou w viv avè l. Pa bliye w te sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOG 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 Baby. Pa bliye lè w like, lè w pataje, sa fè nou anpil plezi. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.